Pwovèb la di w bat chen an tann mèt li, yo fin fwape Ariel voye l ale, kounye a la di m ki enemi peyi Dayiti ap goumen avè l nan moman an. Ekri l anba kòmantè a. Se sistèm nan, Ariel pa jis senpleman pwoblèm nan, men se tout yon sistèm ki kowòp, ki pa bon. Prezidan Jovenel Moïse te di w sa, lè w se prezidan yo mete w chita sou yon ti chèz nan palè a, yo fè w siyen yon dal move kontra epi se sistèm nan k ap dirije. E se sa k fè yo p ap janm dakò ansanm avèk yon kandida tankou Guy Philippe. Paske Guy Philippe se tout yon sistèm l ap vin chanje. E moun k ap fè revolisyon yo, kit se te mesye nan lari yo, Babekyou, kit se te pèp la k ap revòlte a, yo pa t ap revòlte pou voye Ariel ale, men se sistèm nan, zye yo finalman ouvè, se sistèm nan k pa bon, se sistèm nan pou ki kraze. E moun k ap al kandida yo, sistèm nan ap rejte yo. Sa di ouvri zye nou. Sistèm kote ke pa gen okenn bagay Ayiti kapab fè san ke li pa mande òd, san ke li pa mande pèmisyon an. Sistèm kote ke nou pa gen lame. E se yonn nan pi gwo rezon ki fè yo pè Guy Philippe. Sou Guy Philippe, Aristide, yo te pran lame a, e se sou Guy Philippe lame sa ap tounen, se sa yo pè a, se BSAP ke yo pè a, se pouvwa sa yo pè a, se sistèm sa pou ki kraze. Sistèm kote dyaspora pa ka fè anyen nan dwann nan. Yo manje tout kòb dyaspora, menm yon machin yo vin avè l, yo kenbe machin nan, yo pran l pou yo an Ayiti. Kontenè pa ka dedwane, anyen pa ka fèt. Ou rive nan lopital, moun ap soufri, pa gen èd, pa gen anyen. Prizon, se tankou se yon trafik dwòg k ap fèt nan prizon menm. Yo pran moun yo mete nan prizon pou yon grenn poul yo fè 10 an. Tout sistèm nan pa bon. Pandansetan nèg avèk vès sa yo, nèg yo ap rejwi. Tout sistèm nan vòlè, tout sistèm nan pa bon non. Epi y a pral di w ke Guy Philippe pa ka prezidan. Ki moun ki bon? Viv Guy Philippe. God bless you guys.